Muscadin, trè sètènman, pataje sa avèk de moun. Li pataje entansyon l pou l kandida a la prezidans. E menm si Muscadin pa t vle al kandida a la prezidans, gen de moun ki rale yon grenn agiman devan Muscadin. Yon grenn. Steven Benoît. Gen de moun ki di, si Steven Benoît pa t nan lòbèy, al pase nan afè bagay, al senatè, bagay konsa, Steven Benoît t ap prezidan 10 è di maten. E sa a, si w raple w epizòd n ap pale a la, w ap wè efektivman, youn nan moun ki te pi pre laprezidans nan epòk li t al kandida o Sena, efektivman, se te senatè Steven Benoît. Mentnan, gen de moun pa rapò a sa, yo di kisa? Yo di non. Menm jan Steven Benoît te rate momentum ni an, piske se te momentum ni, se sa k fè ke lè Steven kounye a vin kandida a la prezidans pa la swit, enben momentum nan pase. Nan politik, fò w veye timing nan. Ok? Mentnan, pou moun k ap sipòte Muscadin oubyen k ap, m ta ka di voye l monte yo, yo rete kwè ke moman n ap pale la, se moman Muscadin. Ok? E kounye a, kijan Muscadin resevwa pil pawòl anpil sa yo? Mwen menm, m ka di nou, pou avoir rencontré Muscadin, pour lui avoir parlé, e sèl sa m ka di nou, Muscadin pran pawòl sa yo trè o serye. Ok? Muscadin pran pawòl sa yo trè o serye. Èske Muscadin gen tantasyon pou l kandida a la prezidans? E sètènman wi. Sètènman wi. Men mentnan, èske Muscadin anvizaje demisyone nan pòs li a? E nan moman n ap pale a la a, se a letid. Nan moman n ap pale a la a, desizyon sa a li a letid. Èske Muscadin efektivman demisyone, li voye lèt demisyon l bay minis jistis lan? Non. Non. Ban m reprann pou nou. Èske lèt nou wè k ap sikile a, èske se Muscadin ki ekri l e ki voye l bay ministè de la jistis? Non. Muscadin poko voye ankenn lèt bay ministè de la jistis. Muscadin se tankou yon fanm, se domaj, lè yon fanm, pa egzanp, gen anpil machin dèyè nòs ou, anpil fwa ou konn fini pa fè move chwa wi. Ya. Tèlman gen gason k ap file w. Kote w pase, gason ap file w. Gason file w agoch, gason file w adwat. Waw, ou di waw! Epi finalman, lè w gade, yo di, wey, se jan entèl te opilan, mesye. Ah, man! Kote n te konn ti fanm sa, mesye? Ayayay, mesye, gade chwa l fè. Li fè chwa l, dakò. Poukisa m pran, m fè analoji sa a? Se paske Muscadin gen anpil, anpil pati politik ki ap file misye. Pa bliye Muscadin pa manm yon pati politik. Misye gen yon pakèt pati politik ki ekri l, gen ki fè l de manyè fòmèl, gen ki fè l de manyè enfòmèl, gen ki pale avè l, etsetera, ki montre yo disponib pou li, pou yo prete l banyè. E pa de nèg k ap, e pa de pati politik m wè k ap ofri Muscadin banyè, non. Hein? E pa de banyè, non. M wè y ap ofri Muscadin. Men, nou dakò avè m, se imen. Lè w nan yon sitiyasyon kote ke ou gen yon kantite de moun ki montre w ke si w al kandida, w ap pase, etsetera. Li ka danse nan tèt ou vre. Men kounye a, ki pwoblèm ki genyen an Ayiti nan ka sa a? Le problème c'est que nou pa bezwen bay tèt nou manti, eleksyon an Ayiti se toujou blan k pran kontwòl li. Eleksyon an Ayiti, se toujou blan ki pran kontwòl li. Ok? Men, diferans ki genyen, se ke lè blan pran kontwòl eleksyon an, menm si blan ap sipòte yon kandida, li bezwen kandida a montre ke li gen yon minimòm ke l ka fè. Swa an tèm daksyon, swa an tèm de blokaj. A wi. Swa an tèm de blokaj. E menm si blan te di l pa t ap vle Preval, mouvman ki te fèt al nan Montana, blan di, e! Ya. Menm si blan te di l pa t ap vle Aristide an 1990, jan sa te pase nan lari a, blan pa t gen lechwa. Enben, se sa k fè ke kou ke blan te rezève pou Jude Célestin an, k fè l te pase. Hein? Sa k fè kou Jude Célestin an te pase. Paske Jude Célestin, pa rapò a kesyon tanperaman, Jude Célestin, pou yon pakèt nèg ki nan anviwònman li, Jude Célestin est injoignable. Donk, tout moun estime ke sèl fason pou ke Jude Célestin pa t kite sa k t ap fèt la fèt, se pou Célestin te mobilize lari a. Men, mobilize lari a, pèsonn pa ka jwenn Jude pou yo kowòdone mobilizasyon sa a. Enben, eskize m, antretan yo boule mezi bagay Okay pou Martelly, etsetera. E pa ke Jude pa t kwè ke se nan liy sa pou l te antre, non. Men Jude te fè yon move kalkil. Jude met nan tèt li, kòm Preval prezidan, e Preval ki pou te fè sa a pou li. Ya. Jude Célestin te met nan tèt li ke si gon moun ki pou fè yon entèvansyon pou kou blan an pa pase, se Preval. Men Preval klèman di ke non. Se yon kandida, padon. Men pou Jude, li pa nòmal pou ke eleksyon pase konsa, e ke yo deside y ap retire m nan kous. Men se sa bagay la te ye, se retire blan di l ap retire Jude Célestin nan kous la. Li pa vle Jude paske li pa vle ankenn kontinite de Preval. Ok? E sa blan te di. Donk blan se pa Jude l ap penalize, men se Preval l ap netralize. Se te sa chwa blan. Men Jude, non sèlman l t ap ret tann ke se Preval ki fè e ki bay kout semons lan, men dezyèmman, moun ki nan anviwònman Jude t ap ret tann ke Jude bay mo dòd la, ke Jude mete mwayen, etsetera. Men Jude ap toujou rete enjwenyab pou anpil moun, malgre yo nan anviwònman l. E sa, si Jude pa korije l, èske nan laj Jude se kounye a l pral korije l? Èske se kounye a Jude pral korije sa? Paske sa pa yon bagay senp. Gen de bagay se nan tanperaman w li ye. E m pale avèk yon kandida a la prezidans, epi misye ap eksplike mwen, monchè, li gen yon gwoup nèg ki te avè li nan kanpay, epi nèg yo di misye, monchè, a minui tapan, nou pral leve mò nan simityè, donk fòk ou la, nou gen yon seremoni nou pral fè. Misye di, kyèt, mesye, li pa leve nan bagay sa yo, li pa konn bagay sa yo. Misye di m yo pran l, yo rive yon kote, gon kote pou yo travèse yon gwo rivyè. Men yo di misye se avan yo travèse rivyè a, y ap dòmi la, se la y ap pran poz la. Misye di poz nan ki sans? Yo di wi, y ap dòmi bò rivyè a la. Misye di m gade tout cheve nan tèt li kanpe. Donk, konprann byen, sa vle di ke lè w rantre nan sa, depi w rantre nan won, fò ou pa ka rantre nan won san baton. Misye di m afè bagay leve mò, afè bagay kòmsi m ta di w pral nan kafou, ou pral mete w toutouni, bagay sa yo, waw.